cheri? Anfòm? Ou fatige ou vin kouche? Ki lè w kouche? Pa talè te avan sa. M kouche la. Bon m di w. M ap sòti wi. M ap sòti. M pa twò tande sa w di. M ap sòti. W ap sòti? Bon m di w yon bagay Deko. Kòmsi lè w t ap pran kontra w lan, kòmsi pou w te sòti tout lasent jounen oubyen pou w te chita lakay ou? Kisa w vle di pa la? M pa janm vle di anyen pa la. Sandra, m bezwen fè yon ti sòti. Kilè sa ou leve ou fè jounen deyò, men kounye an la l poko menm jou w ap sòti. Kisa k pi serye w ap regle nan lari sa? Men Sandra, nan kontra m te pran, m pa t wè l te ekri nwa sou blan ke m pa dwe soti non, pandan ke m avè w la. Ou sanble bliye lè w t ap pran kontra w lan. Ou te di konsa si youn nan nou menm ap sòti, youn nan nou menm nou sipoze la. Len pa dwe janm mache kite lòt san ke se pa nan travay nou prale. Men jounen jodi an, ou di. Ebyen, n ap jije kò nou. M ap fè yon ti fouke nou ansanm, paske pou nou fè yon ti pale, paske jan m te di w la, ou pa konprann, pale sou sa w ap fè. Tande, nou fè yon ti pale. Pale, pale. Kòman w ye, madam? Anfòm, mesye. Ou byen? Byen. A wi, nou gen yon klèb literè nou genyen la, nou toujou envite moun pou pataje ide. A wi, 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 Depi w wè fanm ou menm la ou gentan lou, se pa sa l t ap di w non, cheri. Se pa bagay sa, paske li menm li bezwen w kòmè. Ou konprann? Paske li menm li. Arete kò w, ou sot. Ebyen m pa gen tan pou sa kounya. Kòman? Gade koze mesye. A jan mesye ap fè w la. Sa gade kò w, w ap pale ansanm avèk ki klèb sa? Mwen nan la ou gen klèb avè w. Arete kò w la. Men ou wè m ka jere sa? Ou pa wè m pa ka jere a. Bon m gentan pale ansanm avèk moun nan, m gentan bon sou moun nan pou pale. Ah, ou te gentan bon? Oh. Gade koze mesye. E mwen m pa bezwen koze ankò. Ou pa bezwen. Ou wè kò la ou menm. Hein? M pale ansanm avèk moun nan konsa. Hein? Moun nan gentan di cheri bagay, m gentan di si ou pa manje anpil. Hein? Pou ki se sa ou fè? A wè sa di monchè. W ap pale de klèb. Kòman sa pa ka tande w avèk Sandra konsa? Kòman? Li oblije tande m wi. Men m pa bezwen tande depi w te fin di m avèk Sandra. Wè, bon m di w. Pandan ke n ap kouri sou yon chimen kòmsi ki pa dwat. Kòman chemen? M poko konprann. Non, ou pa eseye. Kòman chemen pa dwat? Ou pa eseye ede m jere sa menm. Kòman w ta vle m ede w jere sa? Ou pa konn si sa deklare l ap yon wont pou mwen. Cheri, pa enkyete w, tout bagay se sou kont mwen yo ye, ok? M ap jere sa. Jan w ap fè a la a, ou pa montre m w ap jere tout bagay jan l dwe jere non. Baby, m pa oblije di w sa, men m jere yo kanmenm. Non. Wè li la, ou wè kote m te kanpe la, Tati te di m kote m la m pale avè l nòmal, e nan kesyon kò m t ap pale avèk Santiana. Sa l di w? Hein? Sa Tati di w? M pale avèk Tati m pa abòde jan m wè Santiana, m eksplike l m pa renmen fason l. Ki jan w wè Santiana? Ou konnen l ap fè jalou pou ou. Li ka fè l. Ebyen l ap fè l menm ou konnen. Alè byen m fin koze avèk ti bagay Santiana sa. Ou gentan manje? Wi, m manje. Ou menm? Bebe te vrèman manke m. Wi cheri. Wi bebe, m amize vrèman. Jan m la la cheri, w ap pran tout ti dlo m yo nèt wi. Kòman? Lè Santiana bezwen, w ap jwenn dlo pou l wouze. E ou konnen bout lanmou a, y ap rele l pou y al ba l komisyon genlè. Mezanmi oo. Nèrè, sa w gen w nan fache avè l la? M pa konn, non se sa m di li pa dwe ba l koze lanmò a konsa. Pase mwen menm li fè kè m sote. Pase lè l bay lanmò a la, si m e venn kè m wi krache. Se pa kont mwen genyen, se pa kont mwen genyen. Pase li di m pa fè moun pou li. Nèrè kanpe la, pa fè moun pou li. E pa lanmou m leve? Men se pa sa, se lanmò a li di piga m di moun si manman l ko mouri pase l poko gen anyen. Se sa m di w oo. Ou vle m pa gen nan enbesil. Nèrè tann, piga w di moun si manman l gen anyen. A se kote kòw la ou ye se pa koze sa yo pale oh oh. Pa enben Lerès m ale. Pa enben Lerès sak pase kòb la m te vin avèl la wi. Enben rete kòw la chache travay ou fè ansanm avèk kòb ou. Rete kòw ou sou ti nèg la ti nèg la di li bezwen kòb. Rete kòw la tande tjo. Sa vle di manman m pa mouri vre. Ay rete kòw m pa konnen. Se sa li di manman l mouri enben chache konn si manman l mouri. Enben ok Lerès enben ok pa gen pwoblèm. Enben rete kòw la rete kòw la. Rete kòw tout moun pran pou egare paske yo wè w sanble ak anana vre. Gade tèt li, tankou se ti poul ki mouri. Eeh tout moun wè blanch sou ou. Kounya men sa li di manman l mouri. Pou li bezwen kòb nan men w, li renmen son, li konnen son manman k bay ou li. Wa bay.